Byeneme m yo, byenvini sou chenn Levanjil an Pratik. Nan Meli Melo nan lantouraj nou seri 4. Brother Bill ap di nou lapè Bondye avèk nou. Papa Bondye ki gen tout pouvwa, Granmèt la, ki la pou toutan, e ki tout bagay la. Letènèl se tout bagay la. Senyè Dye ki gen tout pouvwa a, ou menm ki rete nan syèl yo, ki toupatou, se ou ki tou wòch an kote n kache a. Se ou ki delivrans nou. Se ou ki tout bagay pou nou. N ap mande w padon pou tout sa n fè ki mal devan je w. E n ap di w gremesi pou padon w, gremesi pou lavi n, e gremesi pou tout bagay an jeneral nan non Jezi. Se konsa, byeneme m yo, n ap remèsye nou dèske nou donnen nou lapèn pou nou koute oudimwens tande videyo yo. N ap branche, n ap ale de lavan. N ap mande w tanpri, chak fwa w fin tande, si l fè w plezi, pataje l ak yon zanmi. Abòne. Sa vle di lè w abòne, w ap gen kontwòl. Depi videyo a pa soti nan semèn nan, yonn ou de, ou konnen ke gon pwoblèm la. Sa se ke depi w abòne, ou gen kontwòl. Depi l soti, li dwe vin jwenn ou, dwe sonnen nan pòt ou. Ou konprann sa? Ann kontinye, byeneme. M remèsye nou dòzedeja dèske nou patisipe. Gen plis ke 10 moun ki tande videyo yo. Ou konprann sa? Sa vle di ke gen 10 moun ki tande sa Brother Bill ap di la. Ok, ankouraje n, e fè kòmantè nou, voye kritik yo, gen kote ki gen kritik, e si nou pa gen kritik tou, kote ki gen pou di like la, klik sou li, sa vle di l ap ban m yon like, moun YouTube yo ap wè ke m ap fè yon bagay nan liy yo a. Ou konprann sa? Ok, byeneme m, ann kontinye. Byeneme m yo, pran konsyans paske anyen pa vo anyen. Se sa k ap domine seri 4 la. Menm lè sa tou, nou dwe fè jefò toutotan nou kapab. Men, pa kite sa nou posede chanje lòlòj nou. Se konsa, nan Sòm 90, vèsè 10 la, tanpri souple, ke Moyiz, sèvitè di Dye vivan an, sèvitè Papa Bondye a, t ap priye, e li di, Dènye bout nou se 70 an. Si nou gen bon sante, n a wè 80 an. Men avantaj nou jwenn nan tou sa a, se sèlman tray ak mizè. Talè konsa, nou fin viv. N al fè wout nou. Talè konsa, nou fin viv, n ay fè wout nou. Oke? Antouka, mè byeneme, pandan nou vivan, nou dwe travay pou ede yonn ak lòt. Se nan menm ribrik sa a ke sèvitè Pòl, nou konn sa, apot Pòl, di nan Women 12 nan vèsè 11 lan, tanpri souple, travay di, pa fè parese, mete aktivite nan sèvis n ap rann Mèt la. Se pa sa, byeneme, nou dwe met aktivite nan sa n ap fè pou nou pa fè parese, parese pa bon. Nou dwe travay pou n itil yonn ak lòt. Byeneme m yo, se sa nou toujou di ou ke menm lè anyen pa rapòte anyen, anfennkont, nou dwe fè jefò. Se nòmal, nou dwe fè jefò. Se konsa, Bib la di nou nan Pwovèb chapit 19, vèsè 15 lan, Parès fè je w toujou lou. Moun ki rete san fè anyen ap rete grangou. Se konsa tou, nan Pwovèb 10, vèsè 5 lan, Salomon fè nou konnen yon moun ki wè lwen ranmase li lè rekòt la pare. Men se yon wont pou moun ki pase tout tan l ap dòmi. Yon moun k ap fè jefò, ki renmen travay pou itil tèt li ak lòt moun, se yon moun ki pridan. Se yon moun ki renmen viv san li pa koze sosyete a kenn pwoblèm. Oke, sèvi fè sans. Se yon moun ki vle viv. Se yon moun ki vle itil lòt. Se yon moun ki la pou fè sosyete l avanse, depi w kòmanse travay. Kèlkeswa sa w ka fè a, li konstitye travay, li kontribye nan lavi yon lòt. Se yon chèn. Nou menm, n ap pase, gon lòt chèn k ap vini, fò w fè pou kite pou lòt chèn nan k ap vini an. Sa se lavi, nèspa, k ap kontinye. Si nou tout ap fè parese, nou pa fè anyen, n ap rete konsa. N ap kontinye, n ap wè danje a, se pa nan travay ke l ye, se nan renmen lajan ke l va ye. An nou kontinye, mè byeneme. Pa gen anyen ki mal nan travay di. Pa gen anyen ki mal nan sa, san w pa touye tèt ou ak lòt moun. Men pi gwo danje a, se lè moun ap bay manti pou travay. E lè moun ap touye moun pou travay. Moun k ap vole, asasinen, vann lòt moun, fè gwo sakrifis pou yo gen lajan. Se la le pwoblèm. Se la, n'est-ce pas, le danger. Se vre, e ke nou tout nou konnen ke moun nan toujou ap chèche richès. Se sa wi, ap chache bonè. Antouka, mè byeneme, fò nou ka konprann sa, nou se imen. Se vre, nan sosyete sa a n ap viv la jodi a, anpil nan nou respekte yon seri de moun ke yo di ki gen anpil lajan. Pafwa nou rele yo mesye, msye entèl. Pafwa nou ba yo tit ke yo pa genyen. Nou rele yo bòs san yo pa t konn fè anyen. M pa konn si se bòs lajan. Nou rele yo bòs. Ou konprann? Se vre, n achte figi yo, vrèman, vrèman. E pa la figi yo n ap achte, non. N ap achte figi lajan, ki pa menm yon moun, se yon choz. N achte figi lajan ke moun nan posede. Nou toujou ap mete moun nan nan nivo. Wè, alèske tout moun nan menm nivo a, whatever lajan ou te ka genyen an, li just fè w parèt yon ti jan, parèt akoz ti konfò ou ka posede avèk ti lajan an, ou konprann? Men apre sa, pa gen anyen ankò k fè moun nan plis pase yon lòt la non papa. Men, n achte figi moun yo vre wi, moun ki gen lajan yo. Hey hey! Gon nèg ki te di yo rele yo ti pouchon. Depi moun nan gen lajan frè m nan, tout moun vle flate l yon fason oubyen yon lòt. Sa ale menm nan legliz, a monchè, se la ki ban m ti pwoblèm nan, legliz, wouy, sa fè wont. Sa fè wont, menm lè legliz konnen bagay sa pa bon, oh, oh, depi moun nan parèt legliz la, yo gentan, bon, si se Ozetazini, yo gade ki machin n ap kondi deyò a, se pou yon ti machin kraze k ap plenyen lè l stat. Li se pa moun lè ki vin legliz la, epi aprè l pral rele dirijan yo pou bay jump, batri l tonbe, ou konprann? E lè sa Ayiti menm, y ay gade si moun nan vin nan machin, ou konprann? Isi a, y ay gade. Men depi se yon moun ki pral vin legliz la, se èd ou pral mande, a, pa gen afè, yo deja wè w pa kanpe sou anyen. Non, mè byeneme, li pa konsa. Nou pa fèt pou respekte moun. Nou dwe wè limen anvan sa l posede. Sa l posede yo, oubyen sa l aprann, oubyen sa l ap fè, yo tout ap rete. Se pa li ki pi enpòtan, se moun nan ki pi enpòtan, se pa sa l posede ki pi enpòtan. Menm lè nou wè sa l posede a, se li ke nou fè, ke nou pran l, nou anbrase l la, alòske se pa sa l posede a e ki fè l yon bagay, se li menm, se l'être principal ke nou dwe respekte. Se nan li ke nou dwe wè Bondye, se pa nan sa l posede. Se nan li, se li ki sanble ak Bondye. Se pa sa l posede. N ap mete anpil anfaz sou sa. Pa mete pèsonn moun sou pèsonn moun. Moun nan parèt legliz la jodi a, difè ke li se yon nèg rich, yo konnen l rich, li pral pote anpil dim oubyen ofrann, yo te gentan mete l, li te gentan plis enpòtan pase ansyen moun yo la k ap lite pou bati legliz la, tout moun ki t ap kontribye yo. Alò, se pran vin la, menm lè li pa pral vin la, li pral kontribye 10 fwa lavalè yon premye moun te bay, men sa moun nan te bay la rete sou li. Li te bay tout fòs li, li te fè tout sa l te kapab bay pou l te kapab kontribye nan konstriksyon an. Kounye a, yon lòt moun vini la, si l ta vle di li gon yon temwayaj, y ap ba lòt moun nan temwayaj la anvan. Se pa paske l vizitè non, ki ap fè yo ta bay, yo di prime. Y ap bay li, se paske yo konnen gen gwo lajan, yo tou vann li chè a. Quelle honte! Mezanmi, ah, la nou legliz, nou dwe rele sou tèt nou, men. Nou dwe rele sou tèt nou, bagay yo kòmanse ale twò lwen. Nou wè ke lè l konsa, si gon moun je l klè, l ap wè ke n ap pran dikte nan men Satan, Satan ap fè nou fè tenten. Paske Satan li menm, l ap gade nou de prè. De prè! Yo toujou la. Nou bay n ap diskite, n ap pale afè espri yo, n a diskite sa yon jou, wi. Se vre, l ap gade nou de prè, otomatikman yon erè fèt, li pran kontwòl. Epi depi li pran kontwòl, l ap jere nou, l ap fè nou fè tenten, paske l achte nou lajan kontan, nou vin met lajan twò wo. Alòske lajan se yon bagay ki parèt otrefwa la a. N ap diskite tout sa nan menm videyo sa ki parèt la a. Epi kounye a nou tout, nou vann nanm nou, nou fè tout sa nou pa ta sipoze fè. Menm moun nan legliz ap pran dikte sa nan men Satan. Alòske nou ta sipoze chase misye pou l pa vin fè dega sa yo. Lè yon moun ap fè sa legliz, pou nou ta kouri dèyè do l. Men difè ke dirijan yo, se premye moun ki pran, ki elve l konsa. E nou ta di se yon kòripsyon menm ki nan legliz, kote ke dirijan an ta sipoze ap di moun yo non, anbrase tout moun ki vini legliz la. Ke l te vini pa t byen abiye, ke l te vini byen abiye, ke l te vini apye, ke l te rele nou al chèche l. Nou dwe ba l enpòtans paske se yon sèvitè de Dye vivan ke l ye, e lè w bay moun sa, lè yon moun vini se ou ki bay, lè w bay konsa, ou resevwa Kris la. Ou pataje avèk Kris la. Alò se lè w se moun ki vin pote ba w. Lè yon moun pote ba w, ou pa menm konn kote l sot ak sa l pote ba w la. Pafwa se chatiman li vin pote ba w. Nou ranmase anpil chatiman nan men moun san nou pa konnen, tèlman nou renmen kado. N ap vin avèk tout bagay sa yo, wi, paske nou chaje pou bay. Sur ce point, mèsi Letènèl, ki met anpil bagay nan vant nou pou nou pataje avèk frè nou yo, sa ki vle tande. Paske Satan, se sa, se konsa li tann zatrap li. E lè l pran moun legliz, ke l kontan, li fè fèt. Paske moun legliz la ta sipoze konprann, eskize mwen. Moun legliz la ta sipoze konprann, sa ki moun deyò ka fè, erè moun deyò ka fè, pa ta sipoze ap repete nan legliz. Se pa vre, mes bien-aimés? Mes bien-aimés, nou di pa gen moun pase moun, se moun ki kontwole tout bagay. Pa gen lajan san manadjè, e lajan pa ka jere tèt li. Fò l gon moun ki pou jere l. E moun sa, se li ki kontwole l, se li ki mèt li. Ke l te posede l ou pa, ki moun ki posede dayè? Pa gen moun ki posede an reyalite, nou se jeran. Lè yon gwo jeran parèt, oh, se yon gwo jeran, yo rele gran nèg, yo rele l nan zotobre, yo bay tout tit. Antouka, mes bien-aimés, e zafè lajan sa, li kreye nou anpil pwoblèm, li fè nou fè anpil tenten, anpil tenten. Nou di tenten, sa vle di ke fè nou fè anpil grimas ke nou pa ta sipoze fè, apre ke nou menm wont avèk tèt nou. E si n ap gade byen, se pa lajan non ki pwoblèm nan. Se lanmou an, wi, lè nou twò renmen l. Se sa apot Pòl di nou nan 1 Timote 6 vèsè 10 la. Se sa, wi, se lajan. Se sa, wi. Renmen l twòp. Lè nou renmen l twòp, nou fè anpil tenten pou li. Se konsa. E avan lajan, nou te viv pi byen ak lòt moun. Men wi, nou te viv pi byen, yonn te respekte lòt, paske yonn te bezwen lòt. Se pa sa? Ben wi, lè yonn te bezwen lòt, yonn te eseye respekte lòt la, paske l konnen l te bezwen l. Nan epòk sa a, se te echanj an moun te konn fè. Si m bezwen diri, si m bezwen diri, m ba w pwa. Si m gen pwa, ou ban m diri. Oke? M te bezwen diri, m gen pwa. M pa gen pwa met ak diri a, m ba w diri, ou ban m pwa. Mwen m ba w diri. Ou ban m viv, m ba w vyann. Oubyen tou, ou ban m vyann, mwen m ba w viv. Viv la gen dwa diri, li gen dwa nenpòt sa l ye. M ba w sèvis, ou ban m sèvis, oubyen m ba w sèvis, ou ban m manje, oubyen m ba w sèvis, ou ban m vyann, oubyen m ba w sèvis, ou ban m yon lòt bagay, ou tout bagay yo t ale konsa, konsa. Epi moun yo te viv, pa t gen pwoblèm ditou. Tout moun te viv nòmalman e an sante, e pa t gen, menm lè kantite moun ki gen kounye a, se pa li ki te la lè sa a. Men, moun yo te viv, pa t gen diskisyon. Epòk sa a, se te epòk ki te rele, anglè a di se barter system. E yo pou yo tradui sa, barter system nan, pa method of exchange. Sa vle di ke se yon fason moun yo te konn ap chanje. Ban m, m a ba w. Ou ban m sa, m ba w sa. Epi depi metòd sa pa egziste ankò a, mes bien-aimés, nou menm wi, frè. Nou menm an nou wi. Se nou menm an nou wi ki vin ranplase l pa yon sèl grenn bagay ki rele lajan, moneta, money, la mama, greenback. Greenback. E bagay sa te kòmanse fèt antre lane 650 a pral nan 600 avan Jezikri. Sa vle di ke 650 a 600, sa vle di se te yon epòk, nou gen anpil ane depi kreyasyon an, apeprè 6000 an, kounye a la, se setyèm milenè a ki kòmanse, nou ladan l la. Sa vle di ke nou te gentan gen plis ke 2500 zan, aprè nan 3000 an, wi, se sa, 2000 an, aprè nan 3000 an. Wi, 3000 an menm, kote ke moun yo se echanj ke yo te fè. Pa t gen diskisyon, pa t gen tout krim ki genyen sou latè sa yo. Se sa ke nou wè, depi kounye a nou fin envante lajan. Lajan, lè nou di lajan, sonje, gon lòt lajan ke moun yo jwenn anba tè ki rele min, whatever. Lajan, yo fè bag, yo fè tout zanno, tout bagay. Avèk lajan sa se lamonè. Lamonè, moun chanje bagay avè l. Ameriken an di money. Ou konprann? E apre sa vin jwenn dola, bon, se yon papye dola, yon pakèt bagay. Afè dola sa, gen timoun kounye a ki fèt isit, ki pa byen konn, ki pa konn afè dola ameriken, se yon dola vèt. Ayiti te gen yon dola tou, 5 goud pou yon dola, yo te rele dola wouj. Èske nou konnen gen anpil timoun isit ki pa konn bagay sa? Se pa timoun isit dirèkteman, se Ayisyen ki fèt ann Ayiti, ki fèt apre Duvalier fin ale a. Yo pa konnen bagay 5 goud pou 5 goud sa a. Yo pa byen konnen dola. Dayè, m kwè yo rantre l menm kounye a, si m pa twonpe m, pa gen sa ankò. Alò, se sa k te fè istwa otou de 5 goud pou yon dola. Bon, kounye a bagay sa pa alamòd ankò. Nou wè bagay yo chanje. Èske yon peyi ap janm tounen la? Bon, oke, ann kontinye chapit an nou. Paske n ap pale de lajan, nou tou pale w kòman yo te wè lajan ann Ayiti, nan epòk lè nou t ap grandi, tout moun ki nan laj mwen yo, moun ki gen plis ke 45 an, 50 an yo ka konprann sa. Men timoun ki anba 40 an yo p ap ka konprann sa. Kòman nou te konn viv nan peyi a, kòman peyi a te ye. Ou konprann? Bon, lajan an di nou chanje bagay yo. Lajan an vin fè kounye a, si w achte, paske li vin yon monè komen, li vin yon deviz, se sa menm, sa vle di ke nenpòt bagay, se avè l w achte l. Depi w gen lajan, ou prè pou achte sa w vle, pou w kapab itil tèt ou. Ou konprann sa? Depi w bezwen yon bagay kounye a, pa gen echanj ankò. Men gen peyi, yon fason oubyen yon lòt, gen yon fòm dechanj, paske ki men nou al vann bagay la, yo ba w lajan, paske nan peyi m, ou gen dwa al vann kafe, ou vann kafe, yo ba w lajan, ou menm ou achte vyann pou al manje, oubyen si w pa t gen vyann, se kafe w te gen, ou vann li, yo ba w lajan, ak lajan ou achte sa w vle. Ils ont pi prèske yon lòt fòm dechanj, men li pa fèt menm jan tankou lontan, pa t gen yon mwayen komen pou tout moun te kapab viv la. Oke, lajan, m di nou kounye a la, se li ki sèl kòk chante, mezanmi. Lajan sa fè nou fè anpil grimas, anpil moun nan prizon pou li, anpil moun nan kòwonpi, se pa de koze ki genyen nan bagay sa. E sa fè ke depi lajan nan monn sa la ap viv la, moun panse ke moun pa bezwen moun. Moun pa bezwen moun ankò, se sa nèg ki gen lajan panse. Li panse ke depi li gen lajan, li gen de twa goud, moun pa bezwen moun ankò. Oke, èske se vre? Èske moun ka pa bezwen moun ankò? Èske sa ap janm fèt pou moun di w pa bezwen moun ankò paske w gen lajan? Non, monchè, sa mwen m pa kwè l. Moun ap toujou bezwen moun. Kèlkeswa jan sitiyasyon an vin ye a, lajan ka fè tout bagay, lajan ka fè anpil bagay pou moun ki panse li pa bezwen moun nan, li panse lajan ka fè tout bagay. Non, nou di w jodi a, lajan ka fè anpil bagay, men li pa ka fè tout bagay. Menm lè ke nou wè moun fè anpil grimas pou lajan sa a, kote ke moun twonpe moun, moun trayi moun, moun touye moun, vole, zenglendo, kòripsyon de tout sòt, sitiyasyon an mele kounye a nan men nou, sitou nan peyi nou ann Ayiti. Antouka, byeneme m yo, ann aprann sa, kòm nou di w se pa tout bagay lajan ka achte, ni se pa tout sèvis lajan ka rann nou. Se sa se kach, se pa kite satan fè nou fè plis tenten an pou yon bagay ki pa menm pou li. Men, li chanje lòlòj nou, li vire nou tèt anba, oke, li fè nou fè lagè yonn ak lòt, yonn pa respekte lòt. Mezanmi, m ap di nou, lajan se lajan. Lajan s on choz ke moun fè. S on bagay ke moun fè, li pa menm ka pale. Bon, moun ka mete l on kote la, i fè i pale. Ou konprann? I fè i pale pou li, alòske lajan pa gen bouch, s on papye ke l ye, ou ka met dife ladan, li ka boule. Wouy! Mezanmi, bagay sa vini, i koze lemonn anpil, i fè moun soufri anpil. E l ale jis byen lwen. Nou pa wè menm towo ki te rele Lafontan an? E pa Lafontan non, Salomon. Salomon, pitit David la. Nèg sa, yon nèg Bondye renmen. O, nèg la bay Bondye bay konesans. Woy, Bondye bay nèg la lajan. Woy, Bondye nèg la bay nèg la anpil levasyon. Woy, li bay pouvwa. Nèg la vin wa. Ah, ah! Hey, hey, towo sa frè m nan. Santi gen twòp lajan. Ah, se fanm. Men, istwa di nèg la gen 1000 fanm, man. 1000 fanm an tou. Se pa yon jwèt. Se pa yon jwèt. Kouman lajan ka twonpe lòlòj anpil moun. Nou dwe pran anpil prekosyon avèk li. Yon moun ki tande show sa, w ap konprann ke si w te gen yon ti kras lide, pa kite lajan mennen w, se nou k ap dirije l, pa kite l dirije nou. Ou konprann sa? Se vre, li ban nou pouvwa pou n achte. Se sa l fè. Li ban nou pouvwa pou n achte. Kèlkeswa sa w bezwen an, depi w gen lajan, ou achte sa w vle. Ou konprann? Depi w gen lajan, ou pa manke, ou ka achte sa w vle, ou ka fè sa w vle, e ou rete kote w vle, ou vwayaje lè w vle, ou fè tout afè w lè w vle. Ou konprann sa? Men m ap di nou sa, jodi a, ou menm k ap tande Brother Bill nan Meli Melo nan lantouraj nou, lajan bon, se vre, men li pa bon bon. Sonje sa, lajan bon, men li pa bon bon. E met sa nan tèt ou. Moun nan k ap sèvi Bondye yo, m ap di nou sa, anyen pa vo anyen. M kwè nou konn sa deja. M kwè nou konn sa deja. Bib la di nou, pèsonn pa ka sèvi byen ak de mèt an menm tan. Li gen pou l rayi yonn si l renmen lòt la. L ap sèvi byen ak yonn, menm l ap meprize lòt la. Nou pa kab sèvi Bondye ak lajan an menm tan. Sa se nan Labib, wi, mè byeneme. Matye 6, vèsè 24, si m byen twonpe mwen. Se pa sa, mè byeneme? Byeneme m yo, nou gen anpil bezwen. Se sa. Pase pou gen lajan, se sa k fè nou kouri, nou fè anpil efò pou nou kapab gen yon ti mwayen pou nou kapab kontribye, oubyen pou nou kapab achte, oubyen pou nou kapab satisfè yon seri de bezwen pandan n ap viv sou tè a. Se sa, pandan n ap viv sou tè a, nou bezwen anpil bagay, nou bezwen sa, nou bezwen yo toujou la, e nou santi yo. Nou pa ka di, ah, mwen m pa janm gen kenn bezwen. Monchè, si w di sa, ou nan ipokrizi, nèspa, avèk nou. Bezwen yo te toujou la, yo te la avèk nou, san nou ka satisfè, n ap toujou ka satisfè yo, swivan limit nou. E san nou pa ka satisfè, nou p ap janm ka satisfè yo pou nou viv nòmalman yon fason oubyen yon lòt. But, Bondye kapab, se nou kounye a k ap jere sa nou pa gen, nou pa ka jere sa nou pa gen. Ann eseye jere sa nou gen, rete nan limit nou, san pa fè gwo lili, ni rayi moun, ni touye moun, fè zak malonèt, des actes terribles pou zafè lajan sa a. Bagay sa ap rive nou, fè nou rive twò lwen, mè byeneme. Mè byeneme, nou di fizikman palan, lajan se yon bagay ki vini aprè nou. Se nou menm ankò ki fè afè an nou. Nou sot di w sa talè a, nan ane ke nou, yon pakèt moun reyini, yo vin avè l. Men si nou fin vin avè l, fò nou kapab eseye gen kontwòl avè l. Fò nou pa kite se li k ap kontwole nou, ap fè nou fè tenten, ap fè nou, moun pa respekte moun, n ale twò lwen kounye a. Menm moun nan legliz yo, sa, moun legliz yo bay anpil pwoblèm tou, men yo ta sipoze fè moun konprann sa. Alòske nan Labib, li ekri trè klè. Yon kote nan Labib la, menm yon moso dekriti, kote ke l di sa, kote l di sa, ke anpile richès nou isit sou latè, kote vè ak lawouy ap manje yo, kote vòlè kapab vole yo, pote yo ale. Okontrè, anpile richès nou nan syèl la, paske la pa gen vè, ni lawouy ki pou manje yo, ni vòlè ki pou pran yo pote yo ale. Paske kote richès ou ye, se la kè ou ye tou. Se Matye 6, vèsè 19 a 21. Ou konprann sa, mè byeneme? Èske nou konprann sa? M kwè ke nou a eseye wè si nou ka konprann sa. Nou dwe chèche konprann sa trè byen pou nou wè sa k ka fèt. O, o, he, he. E legliz la? Nan legliz, mezanmi byeneme, se nou ki, bon, Labib. Labib, se pa, moun deyò ka li Labib tou, but moun ki li Labib avèk plis entansyon, se moun ki nan legliz, ki konprann, ki batize, ki konprann, ki rezon, yo menm yo dwe Bib la, dwe li Bib la, chache konprann li, chache pratike yon ti kras. Ou konprann, e sa ke m ap konseye nou, tande levanjil pratik. Paske nou li l vrèman, nou preche, nou pa pratike, se la pwoblèm lan ye. Wi, dirijan yo vrèman plis kriye pou lajan. A se yo menm ankò k ap preche bagay sa yo a. Ou konprann? Fò nou konprann sa trè byen, mè byeneme. Lè n ap, jan n ap aji, lè vizitè vin legliz yo. Yo bliye si gen lòt vizitè, wi. Epi pandansetan, lè y ap fè byenveni an, vizitè kanpe, nou konn konbe vizitè ki la. Depi w tande legliz la, fò, bon, m kwè nou, n ap tande sa si gen moun legliz k ap tande. Lè yon legliz fin fè byenveni, kounye a oubyen gen 10 oubyen 15 vizitè k kanpe. Menm yon sèl menm ki kanpe. Gon seri de langaj nou dwe chanje. Langaj lajan fè twòp kritik deyò a. Gon nèg k yon legliz m te la mesye, nèg la tounen l di mezanmi, sa rive twò lwen. Moun yo mande lajan twòp. M vin pa ka, mwen m se youn nan dirijan, m pa ka di non mè byeneme. Paske chak lè m bay zafè lajan sa, yo pran m pou yon bèt nwa. Nou fè l ba yo twò mal menn, nou mande lajan twòp. Fòde nou omwen kontwole nou, gen bidjè nou, kontwole l. Paske lè gen vizitè, lè gon pwojè, kite nou ka gon pwojè diskite. Nou fè, bay sèvis nòmal la, nou fin fè. Men chak sa k genyen, chak pwojè, nou vin pase kwiy devan moun nan. Tankou se m di, ou nou vin legliz, ou vin legliz, w ap tande lapawòl, fò w peye pawòl la. Mezanmi, nou vann levanjil la twòp. Pa vann levanjil la konsa. Pa vann levanjil la konsa. Ou konprann? Si n ap vann li kounye a la, n ap pral di ke se moun ki gen lajan pou vin legliz, vin achte levanjil. Vin achte levanjil, epi tou, bay dim ou, bay ofrann ou. E se sa vin fè tou, nou vin pa mank karaktè nou desann, depi moun nan vin legliz la, li vin nan yon bèl machin, e li di ke, wè, li soti so and so, e gen konbyen sesi sela, e bon, tout moun chapo ba, nou pa bezwen konn sa l ye, pafwa se yon dyab abiye voye legliz la. Nou pran nan plizyè kou. Yon pakèt vye kou konn vin pase legliz yo aprè, nou pa konn kote yo soti. Se yon moun gen dwa vin legliz avèk yon lajan ranvwa, li fin pran kèk kote vin pote legliz la wi. Daprè de, depi li pote legliz la Kris beni l. Enhen, se konsa bagay la ye. Li pote legliz la, li vin legliz, enhen, non, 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 se pa tout lajan non, Kris la toujou bezwen pou travay li yo. Ok? Si nou li Labib trè klè, gon kote li di pou pa pran lajan pwostitye, yon pakèt bagay. Gon seri de lajan, frè. Legliz la, se yon bagay apa ke li ye wi. Se pa pou nou gentan konnen, oh, lè l vini, Kris a sanktifye l. Enhen, Kris te voye nou al fè vòlè. Kris te vini te voye nou ap mande lajan tout lajounen, tout lajounen. Alò, li trè byen, kote l pale, apportez à la maison du trésor toutes les dîmes, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Li di sa, afin qu'il y ait. Kounye a, nan legliz, mande si gen manje. Nou pran tout, nou poze sele sou tout, epi tout lajounen n ap mande. Ay, mè byeneme, rele sou tèt nou, rele sou tèt nou, li pa fè sans, se lè moun deyò a pou nou konnen k ap fèt. Epi menm lè yo tande kritik sa yo a, fò ta bagay la rantre nan zòrèy yo. Antouka, bagay yo pa tèlman klè, fòde nou ka fon ti ranje yo, amelyore yo. M konprann, legliz toujou gen bezwen, epi pou satisfè bezwen yo, m ka konprann sa nou fenk di w, gen bezwen, nou dwe satisfè yo. Men se pa paske nou gen bezwen pou n ap mande tout lajounen, tout lannwit, epi pou n ap pran kòb nan men tout moun. Non! Non! Sètadi ke gon seri de prekosyon, gon seri de pridans ke nou dwe egzekite nan travay Bondye a. Answit ankò tou, nou ap mande lajan sou non Bondye. Bondye te di nou li pòv, Bondye te di nou li grangou. Te kwè latè se pou l ye avèk tout sa ki ladan l. Se yon moun fò. La, dayè, peye ladim. Se peye ladim. Peye ladim, se moun ki repanti, moun ki konvèti ki peye ladim, ou di mwens ki retounen ladim, moun nan konnen. Dayè, peye ladim. Daprè nou, i gen plis benefis nan moun nan ki bay ladim nan, wi, avèk ou k resevwa. Paske moun nan konnen lè l peye dim li, gen benediksyon ladan l. Nou pa bezwen fòse, nou pa bezwen menm fòse sa, non. E sa m ap di nou, m sitèlman byen konnen l. M te gen yon pwofesè, m p ap lonmen non li. Pwofesè a di yo voye l yon legliz yon lè, paske legliz la gen yon dèt, pou l al mete pressure sou moun yo, pou bay kòb la. Ou konprann? Avèk Ayisyen w ap di, fò w konn sikoloji Ayisyen. Lè pastè a rive legliz la, li pran djòb la efektivman, wi, l al legliz la. Yo bay 6 mwa. Pou, yo pa menm bay 6 mwa non, bay 1 an menm, fò de kòb la peye. Son gwo kòb genlè yo te ye, m pa konn ki kòb dirèkteman. Li di yo bay 1 an pou l peye kòb la. Monchè, ou konn sa misye fè? Li pran djòb la, se vre. L al legliz la. Lè l rive legliz la, èske w konnen misye pa janm preche sou afè ladim, ranmase lajan? Li kontwole legliz li, nan sèvis ofètwa nòmal la, yo ranmase dim nòmalman. Nan, si gen saba maten, yo ranmase nòmalman. Apre sa, afè di kolèt sesi, kolèt Emanyèl, kolèt Sen Sizàn, kolèt Abraram, kolèt Sara. Non! Li pa janm fè sa. Devine. Devine. Legliz la beni, yo peye dèt la nan 6 mwa. Ou konprann? mizik ba yo gen teknik. Nou se nou fè legliz la vin pi pòv wi. Nou paske nou vin mande twòp. Paske Ayisyen Joe, otomatikman mande Ayisyen. Li pa wè w menm jan menn. Li pa wè w menm jan. E l prèt pou bay wi, lè l wè w w ap fè efò. Men lè l wè w, ou mete, se kòmsi ou met twò, ou mete li vin legliz ou a, se pa li w wè, se pòch li w wè avèk machin nan petèt l ap kouri a. Non. Mete kòrèksyon nan sa, pou nou wè si nou kapab redui l, pou Satan pa fè nou fè twòp tenten. Paske Satan li p ap dòmi, li p ap dòmi. E l ap vire lòlòj ou depi gon kote gen byen, gen lajan. E se sa ki fè, si nou ka wè, mes bien-aimés, Salomon, wi. Salomon, lòlòj misye vire kare bare. Salomon, zòrèy misye vire ba Bondye do kare bare. Bondye, wi, ki te bay tout richès sa yo li te bay la, wi. Sa k pase l, monchè, li wè kounye a, se san pil fanm nan sa ke l te kapab genyen, Bondye a, wi, li bay do. Alòske, sonje, wi, si Salomon, wi, an nou ta di Salomon bra vèt. Paske nèg fin fè tout eksperyans. Nèg ki legliz ap inogire bagay, lafimen ranpli. Sa vle di ke yon nèg ki wè Bondye, menn. Men yo pa wè l fas a fas. Men yo wè evènman yo, yo viv li, yo santi l aji konsa. E nou menm, sa vle di ke nou dwe priye bokou plis toujou pou Satan pa vire lòlòj nou. Lòlòj anpil moun vire. Lòlòj anpil moun vire. Ke moun ki legliz, ke, ah, monchè, lòlòj moun anpil moun vire afè lajan sa. An nou pran egzanp, se yon paj, wi. An nou pran egzanp. Gon seri de moun k ap viv nan peyi yo trè byen, nan peyi Dayiti, ke m konnen k ap viv trè byen. Moun ap viv san pwoblèm, yonn di, yonn konprann, menm lè yo gen 4, 5 timoun, tout timoun lè respekte gran, ah, ah! Kounye a vin gen yon pati. Lajan kont pati. Pafwa se fanm lan k fè tout ti sakrifis, ti pwomès, reyini tout ti kòb li, fè mari pati. Lè mari pati, lè l rive, humm! He, he, kounye a li t Ayiti, li pa t gen machin, li vin isit li gen machin. Enben, fanm Ayiti a, fanm nan long distans. Ah! Li pran fanm isit. Fanmi kraze. Pafwa tou, se isi te ye, li tounen Ayiti, lè li rive Ayiti, li pa menm ka rete bò kote ansyen fanm nan non papa. O o! Kounye a fanm sa kòmanse twò granmoun. E tout lajounen se nan mache ap fè biznis komès. Cheve li vin twò chèch. Se lòt jenn fanm frèch. E pa dola wi papa. Lòlòy vire! Se bagay sa pou nou veye. Lòlòy vire dola la frè. Ou wè dola isit lè w wè a, ou wè l vèt, enben l ap kòwonpi w. Ou wè l vèt, l ap kòwonpi w, l ap chanje lòlòy ou lè w pa ta panse. Si w legliz, toujou priye Bondye pou w di pa kite sa w posede vire lòlòj ou. Pase lajan an, se sa l fè menm, vire lòlòj moun. Si w wè zèpòl w kanpe, li poko vire lòlòj w, pase w ap priye Bondye, w ap fè efò. Paske depi nèg gen lajan djo, li pa ka kontante avèk yon sèl fanm ankò, paske fanm bon, fanm gen plizyè, fò m mache goute plizyè, paske kounye a m gen mwayen. E paske gen lè medam yo, depi w ka teke tout bagay yo, m pa gen pwoblèm non mwen menm nan. Ou konprann? Sa vle di kounye a w ale wi, sa w tande a. Sa w tande a w ale, sa w ale a, timoun kòmanse mal viv, madanm kòmanse gen pwoblèm, e ou se yon sèl pa chat lè w ko fè a, tout bagay vire. E depi w fè yon pa chat, w ap wè fè pa lyon wi. W ap wè fè anpil pa chwal wi. Se yon sèl ti pa chat w te fè a frè. Sa te ankouraje w fè 10 000 pa ankò wi papa. Ou konprann? Se konsa bagay la ye, mes bien-aimés, nou dwe rele sou kò nou pou nou pa kite anyen pran woulib sou nou, paske Satan ap veye nou de prè. Lè nou di de prè a, piti krikrak, li pran kontwòl. Si l te ka kont fè Salomon sa, se pa nou l pral fè sa. Pou moun te ka konprann, bon, nou pa dwe tounen sou afè Salomon sa, afè bagay mil fanm sa, nou pa bezwen tout bagay sa yo. Alò, se sa nèg la te bezwen, li te ka gen yon madanm, oubyen yonn, oubyen de, nan epòk sa nèg yo te renmen fanm anpil. Jiskisi nèg toujou renmen fanm wi papa. Ok, men, 1000, ah, bon, ok. Antouka, li te ka gen rad pou l mete nòmalman, whatever, te gen anpil rad ou pa. Te gen manje pou l manje. Wi, te gen ekstravagans, nèg a ye wa l te ka ba anpil moun manje. Oubyen yon gwo kay, kay kote pou tout moun dòmi. Ebyen, pou nou menm nan ka viv san, pou nou menm ka viv nòmalman pou viv, sa w bezwen. Ou bezwen manje pou pwoteje kò a, pou ba kò a enèji. Ou bezwen rad pou kouvri kò ou, pou pwoteje ou, nèspa, kont tout disan, tout bagay deyò yo. Epi ou bezwen kote pou rete. Epi si ou te fin gen tout sa, depi ou gen sa, ou deja anfòm wi papa, ou byen la. Aprè tout lòt bagay k ap vini yo, lè bisiklèt, Tout bagay sa yo se luxury ke yo ye. Se bagay liks ke yo ye. Paske Bondye te ban nou kòm mwayen de kominike, transpò ki te la, e se chwal. Chwal, bourik, ou konprann? Apre lòm menm vin fè bourik mete ak chwal, yo ba w milèt. Apre sa vin gen bisiklèt, motosiklèt, machin, avyon, batiman, gwo batiman, ti batiman, yatch. Bon, tout bagay sa se luxury ke yo ye. Nou pa fòseman bezwen yo pou viv. Ou konprann? Men lajan vini kounye a, nou ka gen tout, men fòde nou pa kite yo kontwole nou. Lè nou, Bondye fè nou favè, nou posede yon bagay, beni non Bondye toutan pou pa kite lòlòy an nou vire. Paske depi nou kite bagay la kontwole nou, i vire lòlòy nou, i vire, i vire nèt. E apre, lè n ap retounen pou nou wè lòlòy nou vire, nou rive nan yon pwen kote nou pa ka tounen ankò, twòp vye pawòl di, paske depi w kòmanse gen lajan, premye sa l fè w, i rantre nan awogans ou, ni lò edikasyon, lajan, o o! Depi yo prezan, frè m nan kontwole w, mande Bondye disèneman pou l ba w kontwòl, paske si w pa fè sa, lajan pral domine w. On choz li ye wi papa! Li pa gon baton nan men, li pa gen anyen. On choz wi li ye, sa k pi rèd, on moso papye oubyen kèk kòb nan bank, whatever kote li ye a wi. Li vire lòlòy anpil medam, li vire lòlòy anpil mesye, li fè nou fè anpil tenten. Ou konprann? Li fè nou fè anpil tenten, li fè ke nou pa ka kontwole nou. M di nou deja, kisa lajan fè, depi w ap travay. Yo ba w yon premye rez, ou pa gen pwoblèm lakay ou, lajan w ap moute, eksetera. Kon w kòmanse nan fè awogan, ou kòmanse ap moute vwa w. Ou menm te lakay la viv avèk madanm ou, konn lave asyèt kèk lè, kounye a, ee, m nan gwo djòb, kòl nan kou m, m pa ka lave asyèt pou ede madanm lan. Sa sa fè kounye a pase. Non monchè, ou toujou rete menm ou menm lan frè, pa kite lajan fè w fè tenten, chanje lògèy ou, kraze fwaye w. Lajan kraze anpil fwaye isit. Gen anpil moun, si yo pa t vwayaje kite Ayiti, jiskisi fwaye a t ap egziste. Men difè ke yo vini, madanm vini, bagay chanje, mari vini, bagay yo chanje. Bon, pafwa yo tout vini isit, twa yo vini ansanm, isi a bagay la pral kraze. Paske dola vèt la, se enmi fwaye, anpil fwaye li ye menm. Li se enmi menm de la famille. Papa k trayi pitit, pitit ki touye papa. Se pa de koze. Sa vle di ke si nou pa ka kontwole dola la, l ap kraze fwaye n, l ap divize fanmi, l ap fè nou soufri bokou pli. Nou konprann sa, mè byeneme? Antouka, byeneme m yo, m pa janm kite sa nou konnen ak sa nou posede pran kontwòl nou. Toujou pran kontwòl. M di nou siy lan, depi w awogans w kòmanse ap moute, lògèy w kòmanse vin wo, a lòlòj w nan wout pou l vire. Mete ajenou atè si w gen konsyans pou w di Bondye pa kite sa rive w, se pa w avèk fanmi w. Pa kite sa rive w pou w kite lajan kontwole w. Ti sa w genyen yo pa anyen, mande Bondye. Epi, depi w fè sa ak senserite, I bet you. Depi w fè sa ak senserite, man, Bondye ap pran pitye pou ou, Sentespri ap demere nan ou, w ap wè tout bagay ale alakalm, konsidere lajan kòmsi se te sa w bezwen achte l, men li pa mèt ou, ou pran kontwòl li. Epi tou, tout bagay ap mache nòmalman. N ap fè yon kanpe la wi, nou wè nou ta pral twò, nou manke twò lwen, nou on ti jan twò long. Semèn pwochèn nan ankò, n ap retounen. M remèsye w dèske w t ap koute. Sonje, si sa te fè w plezi, sa w ap fè pou mwen tanpri souple, w ap abòne, epi w ap pataje l. Bwòdè Bil ap chape poul li, epi li lage ou nan men Granmèt la ki gen tout pouvwa, pouvwa ki p ap janm fini yo. Se Papa Bondye sèl. Se pou Papa Bondye sove, beni, pwoteje, kenbe an sante. Nan non Jezi. Se sa menm, sa l ye, Brother Bill.